Ou bay vag twò fasil. A chak fwa ou ta vle dekouraje, panse avèk moman peripesi ke w pase. Ou pa premye moun e dènye moun k ap simonte yon moman difisil ki konplike. Ou dwe se premye moun ki gen yon anbisyon pou rete motive, menm lè tout moun ta vle fè w santi ke w dwe abandone, men w dwe konnen ou pa t janm vin sou latè pa aza. Lavi w ka konplike, lavi w ka dwòl, men w pa dwe konpòte w tankou yon kana. Menm lè m konnen van lespwa pa janm pase bò kote w pou ta jwenn yon ti kras lajwa, menm lè yo ta konsidere w tankou labatwa, ou dwe lite pou fè yo konprann sa yo panse de ou a se pa sa. Mwen pa vin fè w lamoral sou baz ke m anvi ba w konsèy, men m vle w goumen pou retire tout vye ògèy, menm lè m konnen se pa bagay ki osi fasil, paske m konnen w toujou an dèy. Mwen konnen imilyasyon w ap simonte yo anpil, menm lè pafwa sitiyasyon yo konn rann ou parèt frajil, sa ki konn fè anpil moun pran w pou enbesil.